Ok, madam se mesye, jodi a yon lòt fwa ankò, depi se Jack Nene ki di l, konnen l tou konfime tèt li. Jodi a nou kay jeneral la. Pou yon senp rezon, paske fanatik ki remèsye m, ki di m konsa yo te jwenn bon travay a lèd de jeneral sa, ebyen jodi a m retounen vin la, non sèlman pou l pale, pou l esplike m yon pakèt bagay, epi koze ke l ap fè yo. Paske fanatik lan remèsye m, e pa yon sèl, plizyè remèsye m, yo di jan ke m te prezante avèk jeneral la, yo jwenn anpil, anpil, anpil felisitasyon de pwòp tèt yo avèk jeneral la. Bon, jeneral, jodi a m vin prezante avè w pou ta ban m plis detay e tou fanatik yo voye di w mèsi, vrèman, m pa pase wont devan yo. Ok, byenveni nan lakou a. M kwè ke depi yo tande vwa yo gentan konn kiyès li ye. Se yon sèl fwa nou fè l, e nou fè l, nou tounen fè l, e n ap toujou fè l. Ou menm yo remèsye w nan fason, e m kwè ke tout travay m garanti yo, tout travay m fè yo, Miami, Brezil, Matinik, eksetera, nan tout peyi lemond antye, se yon sèl moun ye, tonton. La pa gen pale anpil. La n ap pale de gason ki gen ponyèt, de gason ki gen pawòl, de gason kapab. Se sa k fè ke m ka diferant pami yo menm. E se sa k fè tou yo toujou ap pase tèt yo pou mwen menm. M diferant. Sa vle di kijan, lè w di yo pase tèt yo a, fò moun yo pridan lè yo rele pou yo pa, pou yo ou menm yo jwenn. Se yon bagay k ap pase chak jou. E lè moun nan vini, si w pa te prezante yon kote konsa, e pa t la w te vini. Poutèt nou menm, lè n ap fè yon bagay, nou fè l, e nou tounen fè l ankò, e nou fè l yon sèl fwa. Sa vle di nan lakou sa a, pa gen manti. N ap frape avèk verite. Poutèt tout moun Miami, tout moun Brezil, tout moun whatever peyi, moun Ayiti, k ap voye met koze, k ap voye fè travay, gason, fanm, tout pwoblèm, eksetera, yo wè nou menm nou diferant nan sa n ap fè. Ok, ok. Men pou jodi, kòm ou di, tout, depi moun nan e pa la l vini, se ke e pa la l vini. Men si yon moun pa ka vini, moun nan ap viv aletranje, ou kijan w fè travay la? Oh, oh, se sa nou fè, frè pa m. Poutèt tout moun travay pou yo aletranje. E nan telefòn travay pou yo. Senpman materyo, sa nou bezwen, medikaman, tout bagay, eksetera. Epi n ap antre lakay ou an granmoun. Poutèt bò isi a, se granmoun ki non nou. E nou p ap janm pase pou timoun. E m kwè ke se pou sa m fè ki fè m diferan. Ok, ok. Bon, e avan nou kontinye tou pou nou rive pi lwen, e ou te di ke w ap bay, w ap moutre moun yo fòs ou ak sa ke ou ka fè. Jodi a konbyen? E jodi ki jou? Jodi samdi. Wi, jodi samdi 22, pa vre? Wi, bon, m panse, ok, jodi samdi 22. Jodi samdi 22. Jodi samdi 22 a, m pote yon grenn koze pou yo. Grenn koze m pote a, se 23. Ban m montre l nan kamera a. M ap bay li la, pou yo pa di yo pa t wè l. Men li. Men nimewo a. 23. Men li. Èske nou swiv? 23, pou y al jwenn nan Noumadjòl aswè a. Prese, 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 prese. Men, piga moun ap rele m pou w di m kilè m ap balanse grenn yo. W ap vin fè preparasyon w si w pa gentan jwenn sa. W ap vin chita ansanm avè m pou fè preparasyon w, anpi pou wè pou Sa vle di m pa ka bay maryaj jodi a, m pa t prepare pou sa gason. A ben ou ka bay nimewo telefòn ou si w di konsa e. Nimewo telefòn mwen, +1 829 941 45 17. Tande byen, gen moun ki di konsa, non, yo pa t tande nimewo a byen. Tande l byen, 829 941 45 17. Anndan lakou sa pa gen jwèt. Boul nimewo sa cho, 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 cho pou aswè. Jodi samdi a. Prese, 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 prese. Al fè kòb pou met nan pòch ou. Al fè kòb ou menm k ap kouri pou imigrasyon. Al fè kòb ou menm k ap viv nan peyi etranje ou pa gen sa pou met nan men w. E si w pa t gentan jwenn li, preparasyon an se yon lòt bagay li ye. Tande! W ap rele m pèsonèl pou met preparasyon pou ou. Petèt bò isi a nan lakou granmoun pa jwe, pa gen. Donk, pran sa mesye. Ou di se jodi samdi 22 mas. Jodi 22, jodi samdi 22 mas la, m bay 23 nan Noumadjòl pou aswè. M pa ka bay maryaj. Sa k fè m pa ka, m pa t prepare pou sa. Se lè m prepare m ka bay yon maryaj. Men jodi a m bay grenn sa pou y al goute, prese, prese. Se pa pou yo non, pou nou. Bon, m la m ap jwe l tou. Wi, wi, nou tout ki la, nou ka prese al pa met anpil. Lè w wè e konsa m balanse yon boul. Si w al jwe 1000 goud ladan, li p ap bon pou ou. Ou jwe yon monnen pou fè yon monnen. Ou ka jwe 500 goud, yon 300 goud. Men w pa ka al mete ban m kòb, ban m kòb, ban m kòb, li pa bon pou ou. Se lè w fè preparasyon w. Lè se ou menm ki fè preparasyon w, ou ka jwe pil kòb. Men depi w pa fè preparasyon, ou pa jwe anpil kòb ladan. Ok, ok, bon m poze yon lòt ti kesyon. Tankou lè bòlèt sa a sòti, Tankou jan w te bay premye lòt la avan yè an, vrèman li te sòti. Bon, gen moun ki fè kòmantè ki di mèsi. Men kounya la, ki youn nan kesyon ke m ap poze w, èske moun nan oblije voye nan kòb lan ba ou, oubyen sa se kòb li? Sa se goute nou bay moun nan goute. Sa desizyon moun nan, w vle vin avèk yon galon kleren, w vin ak yon galon kleren, w vle vin fè yon kado, w fè yon kado, men ou pa gen konpwomis. Konpwomis, se lè w fè preparasyon an, lè w fè preparasyon an, wè ou pral mete kòb pou w milyonè, poutèt preparasyon an, se lè w ka fè kòb, poutèt sa. Se yon bagay yo voye pou pèp la al goute, men w pa ka pran pou mete bann kòb non. W a pral mete ti kòb pou fè yon 30 ou 40 ou 50 mil goud. Bravo, bravo. Si ou te Miami, kote ou te ka ye a, pa jwe anpil. Ou pa ka jwe 100 dola. Si w Miami, ou ka jwe 10, 15 dola ladan. Ou pa ka jwe plis. Poutèt se pa, e lè se preparasyon ou fè, lè sa ou ka jwe kantite kòb ou vle. Tande gason. Se sa. E dja nou konnen, nou gentan wè l, nou apwouve l, men, e pou aswè a, se sa l ye 100 pou 100. Gras a mizèrikòd. E se jan w wè m di w la. Bon, e fon ti pale nou de lakou a la, de sa ke nou wè la, de ou menm tou. E nan lakou a, frè pa m, nou fè tout travay eksetera era. Preparasyon bòlèt, nou fè e preparasyon kòb pou kòb, tout bagay eksetera era. E nou mare moun tou. Wè sa w wè la, chey sa w wè la. Se yon gason k ap, yon gason k te pòt. Nou mete l chita la. Depi w pòt, y ap mete w chita. E sa w gad dèyè a la tou la, ay kote nou mete fanm chita. Sa vle di bò isi a, depi w ap travay bò isi a, n ap mande w chèy, n ap mande w 21 kòd goch, 21 kòd dwat, n ap mande w pouvwa pisans, kit madanm ou te vire do l ale, li gen pou l vin chita anba pla pye w anwo ti chèy ba sa w gad la. Tande, mwen menm konsa nou prepare, konsa nou fè l gason. Gras a mizèrikòd. Wi, wi. Sa vle di e pa sèlman travay bòlèt la, men w fè tout tip de travay. Nou fè tout tip de travay eksetera, era ki gen pou l wè avèk chiseli a, m pa konn kouman yo rele l, lakay ou si yo rele l, e nan peyi pa w yo rele l chiseli a, Ayiti yo rele l vodou. Sa vle di m pa konn jan w rele l nan peyi w la. Sa vle di tout pwòp de travay bò isi a, anndan seremoni nan kay sa a, nou pa gen travay nou pa garanti. Èske w ka tou di nou kouman yo fè leson? Ou pa ka di sa la? Non, sa pa enpòtan, poutèt sa vle di sa depan de leson an. Gen leson isit ki son lajan, gen leson deyò. Sa vle di kòmsi si leson an Miami, e isit nou.